Yè mwen te rankontre avèk Prezidan Donald Trump nan White House. Kijan? White House la vle di Mezon Blanch. Bi rankont sa, se ke yo ta pral mande m aksè pou depòte Ayisyen parèy mwen, san m, pèp mwen k ap viv isit yo. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. E m ta pral kòmanse yon diskou konsa. Tande byen wi peyi a. Manman pitit mare vant. Le premye jan 4800 vye. Ou mal pati. Le premye manje. M di w mal pati. E, se pa manje. Le premye, premye mwa 1804. Ap rete yon dat ke n pap janm bliye nan listwa mond sa, nan listwa limanite. Kote ke nou pat sèlman pwan libète, men n te ede lòt pèp pwan libète pa yo. Sa klè! Pandan ke m ap pale avèk yo, de ran dlo ap koule nan zye m. Pandan ke m ap pale, m ap kriye, m ap pale, m ap kriye, yo ofri m 10 milyon. Epi m te gen yon mouchwa dèyè pòch mwen, m rale mwen siye zye m. E de chantè pale.